Unité Production. Oh yeah. Enchante. Se Lara. Ok, se Jeff. Bon antre, m ap karese la ou menm. Sa w ye la ou menm? Gade. Ok, madanm. Fanmi w? Travay l ap travay wi. Oh. Nan figi. Sèlman. Ok. Pa wè mesye menm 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 non. Se vin nan karese. Hey! Yeah. Ey, an pasan menn, madanm ou menn, se yon moun ki byen edike l ye menn. Yeah man, se sa ye menn, nan lavi lè w ap fè chwa, fòk ou konn ki moun w ap pran e fòk ou gen gou tou. Ou fin pale. Yeah. Yo, sa k fè m vin kote w la menn, m panse ke m konsidere w kòm nèg ki dezyèm bon zanmi m menn. So, se nan relasyon m ye menn, M bay fanm nan manje a lè, m ba l bwè a lè. Tout sa l mande m toujou prè pou li menn. Men, pa kont, manzè toujou ap pale avèk lòt zanmi l sou mwen, l ap di ke m pa ba l tan m, gen bagay m pa janm fè nan kay la, m pa janm met devwa m opwòp menn. Baby. Ok. Ok. Sèlman ou fè m vin la se vre. Men, met sa nan tèt ou se yon gwo sakrifis m fè pou ou. E sakrifis sa m fè pou ou a se paske m renmen w. E pa nenpòt moun ki t ap fè sa pou ou. Antouka, m sot jwenn avèk jeran m pa konnen. Sa l di w? L joure w ou pa? Non, li esplike m jan papa w dwòl. Men m pa ta vle papa w vin koupe tèt mwen la. Ou te manke m chè. Ou manke m baby, ou pap bwè wi. Non m pap bwè, sof ke yon sèl bagay m te bezwen m jwenn li kounya. Se te bò kote m. Ebyen w ap fè yon ti tounen m al dèyè m vin. Ok. Yo, m fout manzè de twa kalòt menn, epi m kraze kite sa menn. Yo, ban m di w menn, de sa w di m nan menn ke w bay moun nan tout sa l gen bezwen, men avan ke w te aji konsa, w te dwe pran tan w, pran san w pou w te reflechi, pou wè si pwoblèm nan pa nan ou. Ah monchè, m pa gen pwoblèm lakay monchè, genlè manzè ki gen pwoblèm menn. Tande sa m pral di w la. Wè, dè ke yon fi ou ba l tout sa l gen bezwen vre, ap toujou gen yon bagay ou menm k ap travay la ou p ap janm gen tan pou ba li l vre. Bonswa. Skady, m ap prezante w mòmin Bonita, Bonita m ap prezante w Skady, mennaj la m t ap pale de li a. Oh! Bonswa manmi. Kòman w ye? Anfòm. Oh, bagay la franchman gon bèl nan men. Mèsi. Eskize wi, m vrèman dezole paske m t ap pran ti manje anndan la, ou ka wè kòman m rive sou ou. Non, pa gen pwoblèm non manmi cheri. Ok, apre sa, kòman w ye? Anfòm wi. Ok, Dayou pale m de ou wi. Bon, ann fè yon ti chita. Dayou pale m de ou, men ou konnen, anfèt, mwen menm m ka, kòmsi gen kèk bagay Dayou di m, mwen ka aksepte, malgre ou vin isi a. Ou vini, men pandansetan Dayou mennen w, se vre. Mwen vrèman kontan paske l pa fè anyen an kachèt. Men, sof ke papa l. M pa t ap kontan papa l vin jwenn nou la paske papa vrèman, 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 vrèman danje. Ke m pa rete nou menm. Kòm m konnen gon bagay m ap jere la, m ap fin jere sa. Pe enpòt lè m ap envite w vin bwè de byè avè m menm. Ebyen pa gen pwoblèm zanmi. Yo, konpliman wi frè. Yes. Yeah. Yeah. Siw. Mwen Dayou cheri, se premye eksperyans mwen la wè la. M poko konn sa k rele lanmè. Men antoulèka m felisite Dayou anpil paske li fè yon bagay li pa fè nan kachèt. Li mete m okouran, ok. Men m felisite w tou paske ou pa pale ansanm avè l nan lari, ou chèche konn wout kay paran l. Ok cheri, m felisite w anpil men ou konnen Dayou vyèj, m pa ta kontan pou w kòmsi pou w antre nan vi Dayou pou w vin brize kè Dayou paske w konnen l timoun toujou. Ok, wi m konprann sa w di a men se pou sa ke m chwazi vin lakay li jodi a. Paske m pa anvi fè yon relasyon voup vap voup vap. Paske m just te vle fè yon bagay serye ansanm avè l, se poutèt sa m chwazi vin la. Ben ok, m ta kontan sa, m pa ta vle pi devan lè m ap mande Dayou pou ou, pou Dayou ap pale ban mwen, l ap di m manmi m pa wè, m pa wè, non, ou konnen sa p ap fè m byen, ou konnen sa p ap fè m plezi, ok? Non manmi chérie, je ne suis pas de ce genre. Ebyen ok, m ap vrèman kontan sa. Ebyen, Dayou, ou pral nan chanm ou paske ou konnen si papa w vin jwenn ou la, li p ap, li p ap fè, sa p ap fè l byen menm. Ou mèt ale, mwen menm m ap jere tout bagay paske ou konnen si w la, pandansetan ou pral nan chanm ou, mwen menm depi l vin la, m konn kòman m pral konvenk li. Ou konn bagay yo. Se konsa, pezape, l ap vin renmen w. Paske Dayou nan fanmi an, ou nan fanmi an deja. Li pa ka voye w jete. Vle pa vle, se ou menm Dayou mennen ba nou. Ebyen Dayou, w ap antre nan chanm nan, ou pral pale avè l. Bon, mèt tou di mennaj ou. Mèt antre anndan al pale avè mennaj ou. Pitit ou tou. Wi. Wi, bon pitit fi an, pitit gason, de pitit mwen. Antre anndan al pale avè l. Paske Dayou konnen si papa w vin la, m ap cho. Al pale ansanm avè l epi mwen menm tan sa. M ap mete kontwòl. Dakò cheri, Dakò cheri. Oh! Gen la. Gen menm papa. Toujou menm wote a, n pa agrandi non. Gade papa, pa mò menm papa. Ah, ou konnen nèg poze menm. Nèg mesye, ou pa gen tan pou baz menm kounya menm. Yo, banm di w, e pa tan m pa gen pou baz menm. Okontrè menn, baz la toujou nan tèt mwen, so nou toujou manke m. Men ou konnen lè w vin gen yon pakèt aktivite w ap jere menn, ou vin pa gen ase de tan pou w al jwenn kolòn ou menn. Sa fè m wè ti chemiz ap mete kounya. Konnen menn. N ap jere sa. Men m panse ke nou ka jere sa yon jou nan wikenn nan men n ap jere pou tout nèg reyini pou n bwè ti gwòg nou menn. Pase m ba w menm papa menn. Mwen m ba w menm monchè. Yo, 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 Dikoul! Oh, sa k gen la menm? Maestro! Sa k gen la menm? Konnen m poze wi papa, sa k gen? Ah monchè, ann fon kanpe la. Yo, m te tèlman bezwen w la frè. M gon bagay trè enpòtan pou m pale avè w. Sa ou konnen nou zanmi lontan, tout sa n genyen n ap pataje. Yo, m gon fanm baz. Fanm sa tèlman bèl, e m tèlman anvi koupe l tou. Manzè dakò l renmen avè m, men li pa dakò sèks. Taïla. Chéri. Poukisa? M pa vle tire nan peyi la. Cheri, an m di w bagay. Se jis wè m te vle. So, ou te manke m epi m te vin wè w. Ok? E m kwè ke nou gen ase de tan pou sa. Paske nou just vle fè yon bagay serye pou nou prepare avni nou. Ah, ou konnen, nèg poze m. Kot madanm ou menm papa, sak pase menm? Madanm. Yo! Wè pandan w di m kot madanm mwen ou gate sanm menm. Eskize si m di w sa menm. Yo, wè fanm, wè fanm. Ou mèt doulote w tout jan. Ba yo kòb, ba yo lajan. Tonnè boule m baz. Yo pa santi yo alèz. Yo toujou santi ke yo manke yon bagay menn. Yo, ban m di w byen, wè fanm frè m. E konsa yo ye papa. Wè laplipa ladan yo frè m, se konsa yo fonksyone. Sa fè mwen m di w nèg sa mwen m pa nan tenten avè yo menm, se kase m ap kase baz. Depi yon fanm ou pa ka ban m ti diri a kalalou m frè m monchè, m pa nan ou baz epi tou frape m ap frape. E pa e, e pa e. Oh, ou nan yon chanm ansanm avè m. Manmi ap veye pou mwen. Kisa, fè tout sa w konnen pou fè. Tayila. E pa Tayila. Gade kijan m ye nan yon chanm ansanm avè w. Ou wè, pa gen anpil bagay pou fè. An jis desann sa wi. Sa vle di pa gen sansasyon menm pou mwen nan yon chanm, pandan manmi ap veye pou mwen? Tayla, chita m di w bagay. Li pa dakò sèks, non. Donk, kòm m konnen ou menm, nenpòt jan w rive a ou pa ka pa bon, m kwè nan ou. M ap pran randevou a manzè lakay la papa, epi m ap mete w sou kous. Imedyatman w rive lakay la m ap sòti, m ap bay kou manzè kout pawòl lè w rive pou koupe manzè. Ebyen sa, m ap degaje m wi. M konn bay yo, m kout, tout afè m kout. M p ap ka satisfè manzè, se ou k ka jere l. Ebyen sa, men m tout afè m bay. Donk, èske w konfime w ap jere tout bagay? M ap jere tout bagay monchè, oh, m ap jere tout bagay, oh. Jèn jan m ye monchè, oh. Yo wè sa k fè m di sa baz. Non sèlman ou se zanmi m, e manzè te fè m te fè m yon bagay. Fò m fè manzè peye djòl li menm. Men sa enpòtan men. Ou pa deja wè sa papa. Non, gen lè konsa pou m vin ye men. Ou wè, si m pa vin konsa, si m pa vin chanje kè men, si m pa retire lanmou m gen nan kè m nan men, an verite men, fanm ka brize kè m men. Yo ka fè m fou bòs. Patnè m ou ye men, m pa vle w dejwe non frè m. Non men, yo, an pasan men, e, si w ta ka yon patnè m nan men, fason men madanm ni ap pran menm, ap di m anchante bagay sa yo menm. Yo, se yon bagay ki dwòl menm. Yo, manzè gon jan li karese menm, li pran swen menm menm. Yo, m pa konprann bagay sa menm. Yo, tande misye. Enben frè m, medam sa yo konsa yo ye baz. Byen petèt moun nan frè m, li te ka konn wè w deja, men sa ka rive l pa konn wè w. Men frè m, se rale l ap rale w sou li frè m. Yo, manzè anfòm, manzè bèl, manzè konn abiye menm. Ban m di w yon bagay cheri. Ou se yon fanm ke m renmen anpil. M pa kache di sa. Men, tout sa yo, n ap gentan fè tout bagay sa yo. Ann tann nou marye cheri. Pa dakò? Wi ok. Sa vle di vini menm yon ti bo menm pou pi piti? Ok, pa gen pwoblèm, m ap fè l pou ou. M pa renmen non mwen. Kwa? M pa renmen. E pa konsa m te vle.